Salut, salut avèk ou menm k ap gade videyo sa. M salye nou tout nan non Jezi k ap renye pou toutan gen tan. Kòman nou ye? Mwen priye, mwen swete ke nou tout anfòm. Ok, jis yon quick mesaj mwen vle pase. Bondye mete sou kè m pou mwen di, pou mwen pase. E mesaj sa se konsènan yon rèv ke li te ban mwen pandan m ap dòmi. Mwen reve mwen wè se yon kote mwen ye, epi menm mwen gon ti dam, bebe, mwen gon ti dam ki, tankou, kòmsi mwen son kwazad ki gen yon revèy, ki gen yon kote, epi mwen gon ti dam, epi, Mommy is talking. Epi mwen gon ti dam ki te nan revèy lan, epi nan yon ti tan, m wè ti dam nan leve, l kòmanse kouri. Epi pandan l kòmanse kouri, epi l pran deyò a pou li. Li kouri nan lari, moun kouri dèyè li. Epi lè moun kouri dèyè li, ou konnen, kounye a la l vin deyò an. Lòt moun k ap pase, k ap gade li, ki wè l, yo tout, tout moun sa yo oblije kanpe pou ap gade sa k ap pase a, pou ap gade sèn nan. Epi mwen wè se de twa moun, de twa pastè, de twa dam misyonè, moun ki te nan revèy la tou, moun ki te anndan legliz la avèk ti dam nan. M wè kèk ladan yo ki soti, yo pran ti dam nan, yo mete men sou tèt li, epi m wè y ap priye pou li. Epi pandan ke m wè y ap priye pou ti dam nan, men lè m gade ti dam nan ap bay yon vizaj, pa konn wè lè moun nan anpare avèk demon, li bay vizaj demonyak lan. Epi, vwala ke mwen menm mwen kanpe, konsa mwen wè nan rèv la, mwen kanpe a distans ap gade sèn nan, men mwen te anndan legliz la tou. Epi m wè moun yo ap priye pou li, men chak tan, malgre moun yo ap priye pou ti dam nan, li vin pi efòse de fòs. Li vin pi, nan, gade, fòs la ap ajite nan li, l vle kraze brize, l vle kraze brize. Epi lè m gade m wè l transfòme an koulèv. Oh mon Dieu, ti dam nan transfòme an koulèv. Kounye a moun yo pa konn sa pou yo fè. Gen nan yo mwen wè ki vle kouri. Apre ti dam nan fin transfòme an koulèv, li tonbe atè a, li transfòme an krapo. Li transfòme, li transfòme an dragon. I'm like, I was like, what in the world? Epi nan rèv lan, mwen wè se mwen menm k ap di nan kè m, m di konsa, Seyè, sa k ap pase konsa? Gade yon defi mesye, moun yo pa ka priye pou ti dam nan, gade ti dam nan, li soti pou l manje moun yo, men l ap tounen tout kalite bèt, m wè bèt yo fizikman wi. Epi m wè mwen menm ki avanse nan sèn nan, epi kòmsi m wè li vin yon wont pou moun ki t ap pase, paske ou konnen ti dam nan te kouri deyò, li pa t anndan legliz lan, anndan tanp lan. Epi m wè kote m ap gade ti dam nan k ap tounen tout bèt atè yo, epi gen moun yo ki pran kouri, kèk grenn ki rete, kèk grenn, kèk grenn dam de Dye, kèk grenn fanm de Dye, kèk grenn pastè, evanjelis m wè ki rete, ki pou, k ap priye pou ti dam nan. Men malgre sa, fòs la toujou la. L ap kontinye transfòme an bèt, li tounen koulèv, li tounen dragon, li tounen kochon, li tounen yon bèt m konn gade nan fim. Ah, se bagay lèd nèt. Epi m wè, mwen menm kote m te kanpe a, m di, fò m met men tou. Epi m avanse, epi pandan ke m avanse, epi mwen wè m vire, m ap gade moun ki te deyò yo k ap gade sèn nan. Epi m leve de men m anlè, m di, Jezi, Seyè, silvouplè, pa kite nou pran wont sa. Ranpli m avèk onksyon, ranpli m avèk fòs pou mwen batay avèk espri sa yo. Epi menm kote m fin fè priyè a, m vire m met men m sou tèt ti dam nan. M di, w ap tonbe dans le nom de Jésus Tout-Puissant. L tonbe, pow! Li tonbe atè a, li rete tankou yon, li ta vle rete tankou yon stati. Li rèd atè a. Apre yon kèk ti tan, m wè l transfòme ankò nan yon lòt dragon. Epi l ap pase, l ap file nan foul la. Moun yo, moun ki kanpe, moun deyò yo, pa moun legliz yo non. Pa bliye tout moun kounye a la vin nan lari. Moun deyò yo kanpe. Epi Y ap rele anmwe, moun ki te sou sèn yo, ou konn kijan, sitou pou pèp ayisyen nou yo, kijan yo ye deja pou yo wè yon bagay konsa, y ap rele anmwe, mezanmi, gad sa k ap pase. Epi, mwen wè ti dam nan, malgre m te met men sou tèt li, li tonbe, epi li rete friz atè an, men li kòmanse ap transfòme, epi m vap m leve nan rèv lan. Kounye a, lè m leve nan rèv lan, epi m tou antre nan lapriyè, epi m ap di, Seyè, paske m konnen rèv la se te pou mwen. Se youn nan rezon ki fè ke m ap fè videyo sa. Se pa pou mwen rèv lan ye. Se pandan ke m ap priye, epi Bondye ap ban m esplikasyon rèv lan. Kote ke, jan w wè mwen mete pou tit, Prensipalite yo fache. Prensipalite yo efòse yo de fòs. Satan fache. Satan avèk tout demon l yo. Pa bliye, si n ap etidye demon, m pral li pou nou nan Efezyen 5, vèsè, Efezyen 6, vèsè 10, pou rive nan vèsè 13. Li di, pou fini, chache fòs nou nan lavi n ap mennen ansanm ak Senyè a ak nan gwo pouvwa li. Pran mete sou nou tout kalite zam Bondye ban nou pou nou ka kenbe tèt anba riz Satan. Paske se pa ak moun nou gen pou nou goumen, men se ak move zespri ki nan syèl la, ak chèf ak pouvwa ki otorite k ap gouvène nan fènwa ki sou latè a. Se poutèt sa, depi kounye a, pran tout zam Bondye ap bay yo, konsa, lè move jou yo va rive, n a kenbe tèt ak lènmi an. Lè batay la va fini nèt, n a kenbe la byen fèm nan pozisyon pou toujou. Lè m t ap priye epi Bondye t ap ban m esplikasyon, li di, non, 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 non. Se pa pou ou pèsonèlman rèv sa ye, se yon figi mwen ba ou, m ba ou yon figi de legliz. Kisa ki pral pase, k ap vini dan le tan, k ap vini dan ane 2023 e kontinye. Prensipalite yo ap efòse de fòs. Wi, jan nou wè, nou menm ki kretyen, lè nou nan legliz, demon konn manifeste, li pral vin pi mal. Yo fache. Poukisa yo fache? Pa bliye, a chak mwa ki pase, chak ane ki pase, Jezi pi pre pou li retounen. Èlmi an wè jou li pre, jou pou yo kondane l etènite nan lanfè. So sa li fè? Li fache. Li fache. So nou gen demon sa yo ki rete nan è lan, ki rete nan premye syèl lan, ki pral anpare latè plis. My God! Ki pral anpare latè plis. Ou menm, si w pa kouvri anba le sang de Jésus, si w pa yon moun k ap priye, k ap jene, k ap chache prezans Bondye, y ap afekte w, y ap menm, si yo jwenn tou nan ou, y ap ranpli, y ap posede w, y ap ranpli fanmi w, y ap ranpli pitit ou. Paske jan m te wè nan rèv lan, lè Bondye ap ban m esplikasyon rèv lan, ti dam nan transfòme an tout kalite bèt. Epi pandan ke m t ap priye, epi Bondye ap di m, sa se yon mesaj pou legliz menm, pou kò de Kris menm, menm, menm. Nou pral wè bagay sa yo manifeste pi plis. Bon, wè nou te konn wè yo k ap jis fè figi ban nou menm. Yo pral pran fòm tout bon. Yo pral pran fòm tout bon. E menm dans le naturel, gen de koulèv ou pral wè news ap moutre nan fim, gen de bèt ou pral wè menm ou menm tou lè w soti deyò an, yo p ap bon bèt, si w pa kite je espirityèl ou ouvè, ou p ap konprann. Wi, gen bon bèt, gen bon koulèv, gen bon krapo, men anpil nan yo menm se pa bon bèt yo ye vre, men si w pa yon moun k ap priye kote ke w gen Sentespri avè w, ou p ap konprann lè èlmi an parèt devan w. E si w pa konprann, l ap toujou pran w nan pyèj. So, jan mwen di an, pandan ke m ap priye, Bondye di m sa se yon figi de legliz. Epi, li kontinye ap ban m revelasyon, li di m konsa ke moun ou wè ki kouri yo, moun ou wè ki kouri yo, se moun ki anndan legliz, ki pa sou Bondye vre, ki p ap chèche prezans Bondye vre, ki pa gen onksyon, ki pa gen pwisans vre, yo pa gen lechwa ke y ap kouri. Pa kite w pami moun sa yo. Paske si w nan pami moun sa yo, w ap afekte. Si w nan pami moun sa yo, èlmi an ap posede w vre. M te jis wè gen kèk grenn, yon ti majorite, li pa t anpil, li pa t anpil. Ki, kèk grenn pastè, evanjelis, tout kalite moun mwen te wè. Epi Bondye te kontinye ap di m, li di m, e pa tout, nan rès fen ane an, se pa tout pastè nou te konn ap tande, nou te konn ap swiv, ki gen lespri Bondye avè yo vre. E pou m ale pi lwen, e gen sa tou ki limite Bondye. Yo pa kwè dan la delivrans. Yo pa kwè ke, yo jis kwè nan ti priyè yo, men yo pa ale pi pwofon nan levanjil. Yo pa konnen ke gen delivrans, Demon egziste, dyab egziste, prensipalite egziste. So m te wè rete yon ti pe de moun sou dam sa. Epi Bondye te kòmanse ap ban m plis esplikasyon de rèv la kote l ap di, I'm calling pastors, I'm calling prophet, m ap rele pwofèt yo, m ap rele pastè yo, m ap rele evanjelis yo, senk don de ministeryèl yo, mete plis onksyon. Lè m di mete plis onksyon, pa gen plis onksyon vre non, men there is, you know, you supposed to go deeper, ale pi pwofon pou w ap chèche prezans Bondye. Se pandan ke w prale pi pwofon, l ap ba w plis gras, plis onksyon, plis taktik, plis konesans de tou, de tou, pou li moutre w kijan pou kanpe, pou kanpe devan riz dyab lan. Jan nou sot li nan Efezyen 6, vèsè 10 avèk pou rive nan vèsè 13 lan. Pa bliye, nou pa gen pou nou goumen avèk moun. Se pa moun vre n ap goumen. Moun ou wè k bò kote w k ap anniwe w lan, se pa li menm vre. Gon fòs dèyè l. So, èlmi an fache. Dyab lan vrèman fache. So, mwen konseye w menm k ap gade videyo sa, chache mete Bondye lakay ou. Chache mete Bondye anndan w. Paske bagay yo ap vin pi mal jan nou wè yo an, jan m di nou an. Èlmi an fache. Prensipal, espesyalman dyab ki nan premye syèl yo. Y ap kite espas yo, y ap desann sou latè, y ap pran tout kalite fòm. Y ap, depi se yon legliz ki pa gen pwisans, y ap antre nan legliz lan, y ap fè dega. Yo pral atake pastè, yo pral atake pwofèt, yo pral atake evanjelis, yo pral atake. Sèl moun k ap rete kanpe, se moun ki gen Bondye vre anndan yo. Epi lè m te avanse, pa bliye m te di nou, m te avanse sou sèn nan, mwen te di, Seyè, mwen pa vle pran wont sa, ranpli m avèk pwisans, ranpli m avèk otorite pou m goumen. E vrèman vre, Bondye m wè nan rèv la, Bondye fè m gras, li tande priyè m. Epi alamin ke m mete men sou men ti dam nan, li tonbe, li rete an stati atè a. Men malgre l tonbe apre yon ti tan, li transfòme. Epi Bondye te kòmanse ap ban m plis esplikasyon. Kote ke l ap di m konsa ke de moun nou pa t konnen, de moun nou pa t fè ka de yo menm. Sitou ou menm ki pastè, gen moun anndan legliz ou an, ou se vre ou se pastè a, but ou te meprize l. Enben sèvant sa, frè sa ke ou te meprize an, se nan li Bondye mete yon onksyon, my God. Se nan li Bondye mete yon fòs, yon otorite, yon pouvwa. Gade, nan syèk sa, nan jenerasyon sa, pou goumen avèk èlmi an. Pou goumen avèk Satan le dyab. So, youn nan revelasyon ke mwen te resevwa, gen anpil jèn fi, jèn gason, de pwofetès, de pwofèt, de moun ke nou pa t menm, you know, fè lide ke se moun sa Bondye ap itilize. E ou menm tou, you know, ou ap chante, ou ap preche, ou panse se sa, se la Bondye ap kanpe avè w. Non, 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 non. Li prale pi lwen avè w. Ou pral youn nan moun sa yo. Ou se youn nan moun sa yo ke l rele, ke l rele nan ministè de delivrans. Ou konn sa, Bondye pale avè w de sa, Bondye voye mesaj pou ou de sa, e ou menm tou gen konfimasyon, men gen de lè w pè, ou pè avanse sou sèn nan. Jan mwen te wè a, m te pè avanse sou sèn nan. Lè mwen te wè ke ti dam nan t ap ranpli, l tounen krapo, l tounen dragon, l tounen kochon, epi lè m gade mwen santi yon pouse pou m, m santi yon grangou anndan mwen pou m avanse, e malgre m te avanse, m te manke fòs, epi m wè m leve de men m anlè, epi m mande Bondye fòs li te ban mwen l. So, legliz de Dye yo, legliz de Jezikri, legliz de Dye yo, legliz de Jezikri. Èlmi an fache, li pran kou. Èlmi an pran kou, gwo kou. E non sèlman li pran kou, li wè ke, li konnen ke jou l yo ap apwoche. Jou l yo ap apwoche pou li kondane pou letènite. So, li ranfòse l de fòs. Li ranfòse li, gade, li sèmante se pou l tiye plis moun ke posib. Se pou l al nan lanfè avèk plis moun ke posib. Se pou l al nan, premye moun l ap atake, l ap atake legliz, l ap atake pastè, l ap, e sa fè ou menm priye pou pastè w. Priye pou pastè w, priye pou pwofèt yo, priye pou evanjelis yo, priye pou apot yo, priye pou yo. Paske premye moun ke èlmi an pral atake, se yo menm. Se yo menm. Se yo menm. Jan mwen te wè foul moun, te antre, m wè tout asanble a kouri, men gen de pastè, gen de evanjelis ki kanpe. Malgre nan yo menm foul evanjelis te kanpe, lè yo wè ti dam nan, li te yon ti krapo, kounye a ti dam nan vin yon dragon. Woy! Anpil nan yo pran kouri. Gen kèk ti grenn, swa senk grenn ki rete. Si m pa sonje egzakteman Konbyen moun, konbyen pastè, evanjelis, pwofèt mwen te wè k rete pou chase ti dam sa, paske gade l ap ranfòse de fòs, non sèlman li tounen krapo, li tounen kochon, li tounen ti bèt, epi l ap tounen gwo bèt, li tounen yon dragon, li tounen gwo dragon a 4 zèl. Nou konn ap gade nan fim Chinese yo. I know, it's funny. Li tounen sa yo. Lè yo wè anpil pastè, anpil pwofèt, evanjelis, lè yo wè yo tounen dragon, yo pran kouri. Yo pran kouri. E jan mwen di an, se konsa Bondye t ap esplike m ni lè m te leve nan maten sa, pou m t ap mande Bondye esplikasyon. Why do I, you know, why I had this dream? Is it from you? Is it from the devil? Ki mesaj w ap ban m? Kisa sa vle di? Èske se pou mwen pèsonèlman? Epi konsa Bondye ap di m, non, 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 non. Mwen ba w rèv la pou kò de Kris. Mwen ba w rèv la pou lemonn antye. Mwen ba w rèv la pa pèsonèlman pou ou menm. Se jis yon figi mwen moutre w. So, ranfòse nou de fòs. Pastè yo, pwofèt yo, ranfòse nou de fòs. Gen anpil, sitou pou mwen anpil nan kominote ayisyen m yo, nou pa kwè dans la prophétique. Stop it with this nonsense. Pa bliye gen 5 don ministeryèl. Ou pa ka, pastors, you cannot fight alone. You need prophet on your side. Pa kite ògèy pran kè nou, you know, oubyen tou lè w pa konprann yon bagay, jis mande Bondye esplikasyon, mande Bondye plis knowledge, l ap ba ou l. Paske m te wè, lè m wè nou sou sèn nan, m wè kèk pastè, yo, fòs nou pa t ase. Men lè m wè m vini, mwen, pa bliye m avanse, m wè lòt pastè, lè evanjelis. So, kisa Bondye vle di? Mete tèt nou ansanm. Mete tèt nou ansanm. Pastè ou bezwen pwofèt bò kote w, pwofèt ou bezwen evanjelis, evanjelis ou bezwen apot. Mete tèt nou ansanm paske fòs sa yo, èlmi an, li pwisan. Oh, he's very, very powerful. E nou konn sa. Petèt ou te bliye, ban m fè w sonje. Li pwisan. E gen de bagay nou pa t wè nan fim nou t ap wè yo, nou pral wè yo. Oh my God. I'm feeling the fire as I'm talking about this. So, jan mwen di an, gen de kèk pastè m te wè, kèk pwofèt m te wè, pwofetès, whatever sa w ye an, de apot m te wè ki te sou sèn nan, men kou m wè mwen vini mete fòs ansanm, fòs mele ansanm, fòs mele ansanm, pastè, pwofèt, apot ap priye, ti dam nan tonbe. Li tonbe! Gon bagay lakay nou, nou konn di men anpil, chay pa lou, se vre, se yon verite. Lè nou met tèt nou ansanm d'une même accord, gade menm kè n ap priye pou menm bagay lan, èlmi an ap pèdi batay, viktwa ap pou nou menm. Viktwa ap pou nou menm. Se pa yon mès afè, se pa yon joke, se pa yon blag. Se yon verite. M di w ti dam sa, li kòmanse tounen kochon. Gade, sitou nou menm ki Ayisyen, nou leve, anpil nan nou, nou leve nan kilti nou kote nou konn tande lougawou, yo tounen bèt, yo tounen cheval, yo tounen bèf, yo tounen kabrit. Non! Ti dam nan te tounen tout bèt sa. M di w, m tèlman wè, like, bon gen de bèt men mwen wè nan rèv lan m bliye yo. M jis ka di sa m sonje yo, paske m leve nan rèv la, m leve, m pa pè non. Non, m pa t leve pè, men m leve, m leve yon ti jan, m leve sezi, m like, what did I just saw? M te panse se te pou mwen, epi Bondye ap di m, no, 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 it's not yours. It's for my people, my church. You need to, you know, tell them. Èlmi an fache prensipalite yo espesyalman. Pa bliye, espri, move zespri, de demon, yo gen, jan Labib esplike, lè èlmi an te tonbe sou latè, gen enpe ki rete nan è lan, nan premye syèl lan. Gen enpe ki rete sou latè, de dyab sou tè ki mache sou tè an. E gen enpe tou ki tonbe nan dlo, de sous dlo, nan rivyè, nan lanmè. Men, nan rèv sa ke mwen fè an, Bondye t ap di m se pa dyab anba dlo non, se pa dyab sou latè, men prensipalite. Sa vle di yo pi pwisan. Oh my God! Pa bliye, ban m ede w konprann. Ou wè yon bagay ki pi wo w, lè w leve tèt ou w gade syèl lan, syèl la pi wo w. Dyab sa yo pi pwisan. E jan mwen te di nou an, m te wè tout moun, pastè, evanjelis te met men sou ti dam nan, li tounen krapo, li tounen kochon, m di bèt m pa t menm sonje, li tounen sèpan, de gwo piton yo. Epi moun ap priye, ap priye, ti dam nan ri l ap priye, li pa okipe yo. Apre yon ti tan m wè l tounen yon dragon ki gen 4 zèl. Mezanmi! Li tounen yon dragon. Epi men menm kote m kanpe an, lè m ap esplike m ap di Bondye, I mean, m wè se tèt mwen, men lè l ap ban m esplikasyon, li di non, se tout kò de Kris lan, 5 don ministeryèl yo ki pou mete ansanm. Se nou k pou mete ansanm pou nou goumen pou ènmi an. Jan mwen sot di an, pastè, ou bezwen pwofèt yo bò kote w. Ou menm tou pwofèt yo, ou bezwen pastè yo bò kote w, ou bezwen evanjelis yo bò kote w. Nou bezwen salmis yo bò kote nou. Nou bezwen, you know, entèsesè, you know. Kèlkeswa tit ou te kapab genyen, w ap medya, chèche mete Bondye anndan nou, lapriyè. You know, lapriyè, nou tout bezwen youn lòt pou nou met men nou ansanm, pou nou goumen kont riz dyab lan, paske prensipalite dyab nan nan è lan, nan premye syèl, yo fache, e y ap pran fòm yo, yo ap pran tout kalite de fòm, y ap manifeste tèt yo vizibleman vre sou tè sa. Listen, I just cannot get over this. I just cannot get over this. I'm like, woof. So, m priye ke nou konprann sa Lespri Bondye ap di nou atravè mesaj sa. Jan mwen di a, m pa t pè non lè m te fè rèv lan. M te gen tout fòs mwen sou mwen gras a Dye. Mwen te jis m sezi, I'm like, why did I saw this? Why did I saw... Epi m kòmanse priye, m di, Seyè, oh, ki koulèv ki anndan chanm mwen la? Ki bagay? God ap di, girl, stop it. No, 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 it's not personally for you. It's for the body of Christ. Se pou legliz antyèman, m jis moutre yon figi. E bagay la te pran lemond, paske m pa bliye m di nou, m te anndan yon legliz. Epi lè Bondye ap di m, li di m, the church, my church, not only one church. If you are serving Jesus as your personal savior, kèlkeswa kote w te Ayiti, Sendomeng, Venezuela, Brezil, tout legliz de Dye yo. Paske lè m te antre deyò a, m te wè yon nasyon de moun ki kanpe, moun ki pa menm, ou konprann, sa k kite legliz, ki pa kwè nan Bondye, whatever, yo te kanpe ap gad sèn nan. Epi y ap ri, wi. Y ap ri, ti dam nan tounen koulèv, li tounen yon kochon, li tounen krapo, li tounen sesi, li tounen sela. Epi dènye bagay m wè l tounen, l tounen tout bèt. Dènye etap de bèt m wè l tounen yon dragon, 6 zèl. Mezanmi! Mezanmi, epi vwala ke moun ki te sou sèn nan, ki t ap ri, lè ti dam nan tounen dragon, yo oblije. Genyen ki kouri. E pa sèlman pastè yo ki te kouri, pastè, evanjelis, pwofèt ki te kouri non. Moun sa yo ki t ap ri nou yo. So ou menm, pa kite w jwenn pami moun sa yo, tande. Wè rèv sa, se yon avètisman tou li ye. A ou menm ki gen chans pou tande l, pou wè videyo sa. Pa kite w jwenn pami Gade, gon deblozay ki pou pete sou latè. E pa jwèt l ap ye non, timoun. Ou wè bagay nou te konn ap gade nan fim? Jan mwen di an, depi lè nou leve, sitou lè n ap gade fim chinwa yo, nou konn jwenn de dragon. Yo reyèl wi. Se pa yon fab non l ye. Se de bagay, de bagay demonyak, dyabolik. Se pa yon jwèt non, bagay sa yo reyèl wi. E nan tan sa yo k ap vini yo, gen de bagay nou pral wè yo fizikman vre wi. So, ou menm ki poko gen Bondye nan lavi w, mete Bondye nan lavi w. E ou menm tou ki genyen l, kenbe l fò, rete la, rete la, rete la, e toutotan ou rete la, ou rete la, Bondye ap pran nivo avè w, l ap ba w plis fòs, plis gade konesans, plis revelasyon, plis onksyon, pou w goumen avèk ènmi an. So ankò, yon dènye fwa, mwen priye ke mesaj sa touche w. M priye ke ou konprann sa ki di an. E m priye tou ke Bondye ke Bondye ranpli w de fòs. Ou menm ki pa t gen Jezi nan lavi w, mete l nan lavi w. Ou menm tou ki genyen l, kenbe l fèm. Kenbe l fèm, ok? Rete nan lapriyè. Pandan ke w ap rete nan lapriyè, Bondye ap ranpli w plis de fòs. Pandan ke w ap rete nan pawòl lan, l ap ba w plis de konesans, plis de revelasyon, plis de tou, de tou pou nou gade. Viktwa se pou nou pou l ye. Tande, viktwa se pou nou. E pa pou èlmi an. Si gen pou tonbe, èlmi an ki pou tonbe, cheri. Nou p ap tonbe. E menm si nou ta tonbe, n ap leve ankò. Pitit Bondye pa konn pèdi batay, cheri. Non, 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 non. Pitit Bondye, yo ka ba w de kèk souflèt, yo ka lage pye w atè vre, yo pase, yo lage. Wi, nou tout se, men leve ankò sè m. Leve ankò frè m. Mete men w ansanm, an nou mete men nou ansanm pou nou batay avèk èlmi sa yo. Pou nou batay e nou pa bliye, ou pa gen pou goumen avèk moun vre. E pa moun fizikman ou wè dèyè w. Pitit, w ap, ou gen pou goumen avèk yon fòs fè nwa. Bagay nou rele dyab, demon, baka yo. Yo reyèl. E pa yon jwèt, se pa yon fab, yo reyèl tout bon. So, si w pa ranfòse w de fòs pitit, gade, wè 2023, gen anpil bon bagay k ap pase vre pou pitit Bondye, pou, you know, bagay. Men an menm tan tou, pa ret sèlman rete nan bon an non. Pa sèlman rete nan benediksyon yo. Gen move bagay la tou wi. Amerika, Ayiti, kèlkeswa peyi nan mond lan, gen move bagay yo tou wi. Na di m te di nou. M swete ke Bondye ouvè zòrèy espirityèl nou pou nou tande, ouvè je espirityèl nou pou nou wè, ouvè konpreyansyon nou pou nou konprann sa k ap fèt la, e ou menm tou fè sa w gen pou fè. Ok? Babay, Bondye beni nou.